I'll be there with nothing when I'm lonely. You think it's a game in a rainy day. Pay attention to me, love is just a rainy day. Let's go. Ayiti se yon peyi ki trè rich, ki trè bèl, e ki genyen yon pakèt bote, yon pakèt talan ladan l. E Dekouvèt Show ap prezante w Fertile Marc Sonley, ki se yon jèn ki ap evolye nan nivo kreyasyon an, ki itilize teknoloji a pou kapab kreye yon pakèt bagay. E jounen jodi a, li arive kreye yon kopi konfòm de machin Tesla ke w konn ap gade nan televizyon. Ou menm ki toujou ap gade machin sa nan televizyon, ebyen, bòn nouvèl la se ke genyen yon jèn ayisyen ki rive kreye yon machin konsa. Avèk matyè premyè yo, avèk bagay ke n ap itilize chak jou yo, katon, kreziklou, etc. Li rive kreye yon machin konsa. Bonsoir à tous et à toutes, nous sommes à l'heure de notre rendez-vous pour la présentation de notre show extraordinaire. Le show qui vous permet de découvrir Haïti sur toutes ses facettes, sport, culture, environnement, personnalité publique, etc. Toutes vos passions à un seul endroit, Nol TV. Nous ne sommes jamais seuls, mesdames, messieurs, et comme invité, nous avons avec nous en cet après-midi Fertile Marc Sonley. Bonsoir Fertile, kòman ou ye? Bonswa, bon, Dekouvèt an fèt, e se yon plezi pou mwen apremidi a pou m ansanm avè nou nan show a. E m panse ke kote ke nou pral boukante lapawòl apwopo de èv mwen, de sa ke m konn fè. Donk se yon, ankò yon fwa, se yon plezi. Merci beaucoup, nou swete w byenvini nan show sa Fertile. Dakò, mèsi. Ou nan Dekouvèt Show, se yon show ki pèmèt ke moun ki ap gade yo dekouvri Ayiti avèk tout sa ki ladan l. Kèlkeswa sa l te ye a, nati a, kilti, mizik, antreprenè, etc. Tout sa ki fè pati de Ayiti a, nou resevwa yo nan Dekouvèt Show pou pèmèt moun ki ap gade dekouvri tout sa ki nan Ayiti. E ankò yon fwa, nou swete w byenvini. Dakò, mèsi. M panse ke anpil moun ki ap gade anvi konnen kiyès ki Fertile Marc Sonley. Donk, èske w kapab fè yon kout biyografi pou nou, pou nou di nou kiyès ou ye? Donk, non pa m se Fertile Marc Sonley. Kote m ap evolye sou rezo yo sou non Prims Marc ou Marc Primes, e sou rezo yo. E, bon, m plis ta renmen konnen ke kisa yon moun ta renmen konnen olye de mwen menm ta fè yon kout prezantasyon ke jan m di w la. E se, m panse se tou. Bon, pa rapò avèk sa. Ou kapab di nou kiyès ou ye, kibò w fèt, èske se paske nou nan Dekouvèt Show, nou nan Port-de-Paix, nan vil Port-de-Paix, nan Ayiti. Donk, èske ou se moun ki fèt nan Port-de-Paix ou dimwens ou soti nan yon lòt vil, nan yon lòt depatman? Non, anfèt mwen fèt Port-de-Paix. Bon, e mwen, an pi patikilyèman, lè m pale de, m di, vle di jeneralman se Nòdwès pou depatman, men Port-de-Paix pi patikilyèman. E se si mwen vin deplase e m al evolye Pòtoprens. Bon, m te vle antame yon etid, se byen domaj. E se la ke m te ka di ke se pa vrèman la ke m kòmanse karyè non, oubyen m kòmanse nan sa m konn fè yo. Men se la m te ka di plizoumwen plis moun, apati de dènye pwojè ke m fè a, plis moun kòmanse dekouvri kiyès ki Marc Sonney e sa ke m konn fè, anfèt. Men mwen se moun Pòdepè. Ok, ou se moun Pòdepè. Talè ou sot di ke plis moun, se nan Pòtoprens, nan vil Pòtoprens, ke plis moun kòmanse dekouvri talan w yo. Ki talan konsa Fertile Marc Sonney genyen? Dakò, ann pa di l sèlman pou Pòtoprens, anfèt, nou ka di paske plis se atravè rezo yo. Plis se atravè rezo yo, nou pa ka presize pou nou di se sèlman moun Pòtoprens paske gen moun Okap, gen prèske tout kote, e menm atravè lemond, lè m ap pale de, se ke m ap pale kòmsi gen kèk medya afriken, lòt medya entènasyonal ankò ki poste, se pa vrèman sèlman ayisyen. Lè m pale nan sans sa, se plis, li plis jeneral. E pou m retounen nan sa ou te di a, se kisa m konn fè? Se fè seri de èv oubyen fè enspire avèk, bon, tèt mwen epi pou m di konsa, kòman m ka fè sa m panse a, kòman m ka fè l reyèl, kòman m ka fè yon bagay ki palpab. Paske, kòm dabitid, mwen te konn abitye fè desen, e fè desen, fè desen, epi yon jou, yon bon jou ke m deside, mwen leve, mwen di konsa, chak jou m ap fè desen, kite m eseye fè yon lòt bagay ki ka, yon bagay ke m ka manyen, ke tout moun ka touche, epi de la etan m te wè yon foto, ki se yon kay. Epi m t al eseye fè l, menm si m pa t ka fè l menm jan, men m te fè l apeprè, se te premye èv mwen nan kesyon bay fè seri de èv avèk katon. E se la ke m kòmanse fè kay, epi m fè lòt ti bay aparèy elektwonik ankò. M fè bag, sakado elektwonik. Epi m fè, nan dènye pwojè m nan ke m arive fè Tesla Cybertruck, ke nan dènye truck ke konpayi Tesla mete deyò. E m te eseye kopye fòm nan pou m te ka kreye pwòp modèl pa m, an palan de koulè, de design, etc. Avèk kisa ke w kreye Tesla sa? Tesla, mwen kreye l avèk, li kreye antyèman katon, menm kawotchou yo kreye avèk katon. E yo anpil. Men gen kèk bagay ke m pa vrèman konn non yo, men m konn itilite yo, men m pa vrèman konn non yo, tankou nou konn rele sa yo jeneratè, nou rele fil aligati, bwa pirili, nou, bwa bik, sa nou konn ekri yo, m itilize sa yo tou. E kisa ankò? Lanti ki konn anndan se DVD player, mwen itilize yo, e fil koud, tout sa yo itil, limyè ki abitye nan aparèy elektwonik yo, mwen itilize yo tou, e limyè TikTok yo, m itilize yo, se anpil, li anpil. Gen m pa vrèman konn non yo, men m jis konnen nan ki sans ke yo ka itil mwen nan pwojè a. E m itilize menm sinyal yo konn itilize nan moto yo tou. M itilize kòvè a, kòmsi sa ki pèmèt ou wè l jòn, ki pèmèt ou wè l wouj la, pou m ka fè sinyal la parèt nan koulè ke ou wè l parèt la. E se, gen kèk bagay ke m pa vrèman ka fin konn non yo anfèt, men m konn itilite yo jan m di la. Bon, m panse m di 90 pousan nan yo anfèt. Ok. Talè an sot di ke ou kreye sakado elektwonik. Wi. Èske ou kapab fè yon ti pale nou de sa? Wi, mwen kreye, se te avan dènye pwojè sa, m te kreye youn, men m te oblije kraze l pou m te ka pran pyès yo paske mank de materyèl, m te oblije kraze l pou m te ka inove, m te ka kontinye pwogrese paske sinon m pa p jwenn ase materyèl pou m te ka kontinye, epi m te pran yo, m te fè sa. Sakado sa, se seri de sakado ke m enspire. Bon, e pa bèy vrèman ke m renmen pale, men anfèt m ap di l, paske kòm nou mande, mwen te vle fè yon sakado entèlijan. Men m toujou rele sakado entèlijan, menm si m poko atenn objektif la. Men kanmenm, m panse to ou ta m ap rive pa atenn li kanmenm, pou m fè l jan m vle a. Yo genyen plizyè fonksyon. Sitou m konn fè l plis pou moun ki, m te plis panse pou moun ki pral camping, oubyen moun kòmsi ki rete nan zòn rekile, sa vle di a la kanpay. Li genyen limyè ladan l. Li genyen Bluetooth. Bluetooth kòmsi ou ka mete kas Bluetooth. Li genyen speaker ladan l ki pèmèt si w ap fè yon ti aktivite, ou ka mete l epi plizyè moun ap enjoy. Ok. Konsa tou li genyen espas pou pote yon tablèt. Men espas la pa vrèman fèt kòmsi pou pote lòt bagay ke pwòp tablèt ke l fèt pou li a. Sepandan ou ka itilize tablèt la nan espas la pandan ou pa menm retire l nan bèg la. Men w ap itilize l. Li pote lòt ti bagay akseswa tankou jump, kat memwa, etsetera. Epi ankò tou li, èske nou vrèman sonje tout? Paske li yo anpil. Li gen entènèt tou. Li gen chajè wireless, kote ke ou pa bezwen gen kab pou konekte. Depi li gen sistèm wireless la sou li, ou ka sèlman depoze l epi l ap chaje telefòn nan. Dakò. E li pote machin tou. Machin, m pale de machin laptop. Li ka pote laptop. E li pa vrèman fèt pou pote anyen dot ke sa m di w yo. Paske li sèlman fèt, li fèt espesyalman, se sa k fè m rele yon sakado entèlijan. E pou m pa di twòp, m panse sa yo se sa ke m sonje. E men gen kèk tou m pa fin sonje twòp, paske sa fè kèk tan, sa fè kèk tan. Ok. An reyalite, ou se yon jèn kreyatè. Wi, nou ka di. Yon moun ki ap panse, ki ap reflechi epi ki ap kreye yon seri de bagay pou kapab itilize teknoloji a pou kapab kreye plis. Se yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan, ki ekstraòdinè. Se pa tout tan ke nou jwenn sa an Ayiti. Antanke jèn ki ap evolye nan domèn de kreyasyon an, ki ap itilize teknoloji a pou kapab kreye de bagay pou kapab itil a moun ki ap viv, kòman moun lakay ou te resevwa w antanke jèn kreyatè? E m panse, lè m te fèk ap kòmanse, paske m kòmanse trè piti, e lè m fèk ap kòmanse, e sa vin fè, lè m konnen, paran ayisyen yo, sitou yo gen sa tou kòm, m ka di defo, Yo toujou tyen aske se n ap fè fatra lakay mwen, n ap fè, m bezwen espas pou pase, bezwen fè, n ap fè fatra, paske lè w ap dekoupe katon. Men anfèt, ou pa vrèman konnen ki objektif ou, kisa w te vle fè, oubyen kisa w ta vle fè anfèt. Men lè yo ap gade, bon, pou jiska mentnan, gen kèk moun, dèfwa ki plis ke m te ka di w, an atandan, sa gen dwa poko rantab, moun nan gen dwa poko wè sa epi yo toujou panse kòmsi se swadizan se grimas w ap fè oubyen w ap fè makak, oubyen w ap sal kay la, e se nan sans sa kòmsi yo toujou, bon, gen dèfwa yo konn pran yo menm, yo konn pran yo menm, yo jete yo, yo jete yo, epi lè se lè sa m te pi piti, lè sa mwen menm, m pa dekouraje, m oblije, m al rechèche lòt, oubyen dèfwa m veye kote yo jete yo, m al repran yo, epi pou m ka fè sa m gen m fè yo, pou m ka kontinye pwosesis m konn sa m konn fè yo. Tan pou nou wè kòman ou gen kouraj malgre tout difikilte ke w te resevwa. Jiska prezan ou pa janm dekouraje, ou kontinye e jounen jodi a ou rive konstwi yon Tesla ki tipikman pa rapò a Tesla ke nou konn ap gade nan televizyon yo nan peyi lòt bò dlo. Alò, èske ou frape pòt lòt gran otorite pou kapab mande sponsò e kòman yo resevwa w? Èske ou jwenn, èske ou rive fè sa vrèman, mande moun sponsò? Ou èske ou jwenn, èske gen moun tou ki resevwa w oubyen ki pa resevwa w? Non, anfèt, m pa vrèman, anfèt, m te ka chèche, m te ka chèche m jwenn, men m pa vrèman, m pa ka di w vrèman vre m chèche a 100 pou 100 pou m di w konsa m chèche sponsò oubyen non, paske sa k rive, sitou nan dènye pwojè sa ke m travay sou li a, mwen pa twò renmen mande sponsò. Gen moun, m te ka di se moun lakay mwen, tankou manman m, sitou lè m ap fè pwojè sa. Paske m pa twò renmen lè m ap fè yon bagay pou moun konnen. M pa twò renmen lè m ap fè yon bagay pou moun konnen, sitou gen, ou konnen pa rapò avèk antouraj ou. Nou oblije pridan pafwa nan sa ke n ap fè. Sa ka rive yon moun, pandan m ap travay nan espas la, li gen dwa wè, epi pandan l ap pase li wè, men m pa twò renmen sa se aprè. Men sepandan, sponsò nan sans ke m te ka mande sponsò, se pa vrèman pou m repwodui. M te ka vrèman mande sponsò pou m te ka antame yon etid kèlkonk pou m ale etidye. Men mande sponsò vrèman pou m fè sa yo, m pa vrèman mande sponsò. Se nan dènye pwojè ke m fè a, ke m te arive jwenn, m te arive jwenn sipò manman m anpil, paske m te fè l Pòtoprens. E m te arive jwenn sipò l kòm moun. M gen kèk lòt moun, swa moun ki bay kredi, bon, m rele yo sponsò kanmenm, paske moun ki bay sipò moral, moun ki bay, dèfwa moun nan e pa kòb li gen, li ka ba w 5 dola, li di w achte yon kredi klou, li ka di w achte, men sponsò prensipal m te ka di sou pwojè sa, se te manman m. Sa vle di dèfwa lè m gon bagay m bezwen fè a, manman m bezwen tèl bagay, lè kòb mwen pa kont. Sepandan, pa rapò avèk don lòt moun fè m, se apati de sa yo ke m pran kòb sa yo, m pran ke pou m ka travay, pou m ka fè pwojè a. Men, jan w wè m di w la, mande sponsò, m ap mande sponsò pou etid, men m pa mande sponsò pou vrèman pou m fè lòt pwojè sa yo. Avèk tou, nan dènye pwojè ke m fè a, jan w wè m di w la, ki se Tesla, mwen te arive jwenn yon moun ki te kanpe ansanm avè m pou l te, lè m fini l, ki te arive wè talan paske l te di l ap chèche kèk jèn, epi vrèman vre ke m te kontakte l pou l te ka ankadre nou nan domèn wobotik avèk mekatronik, ke li te reponn. Men sa ke nou bezwen, se sipò, sipò plis moun yo nou bezwen kòmsi moun ki te di, paske nou jwenn anpil moun ki di y ap sipòte, vrèman vre nan pwojè m. Gen moun ki di y ap peye lekòl, gen moun ki di y ap, dèfwa menm si gen nan yo ou kontakte yo, lè w kontakte yo pafwa yo pa vle pa reponn vre. Men yo jis kòmsi vle, swadizan, m pa konn si se atansyon moun ap chèche, gen dwa pa nan kòmantè a di l ap peye lekòl, li gen dwa di l ap fè tèl bagay, lè w kontakte l, li pa vrèman sa vre. Se sèlman moun ki te di l ap ankadre, ki te di l ap ankadre nou m te jwenn, se te mesye Luckson Tech, e m ka site non l la, ki te fè, nou m te fè l apwòch, epi ki te deside, ki te di wi, l ap ankadre nou, epi kounye a ki te fè nou, ke nou konn kote ke moun ki te di y ap sipòte yo, nou te ka kontakte yo pou yo bay sipò, lè nou kontakte yo vrèman vre, moun yo pa reyaji. Bon, sepandan, nou ka di se Ayisyen, pou le moman, yo gen dwa pa reyaji paske yo gen dwa pa wè anyen serye, yo gen dwa pa wè anyen serye k ap fèt, gen de bagay yo gen dwa bezwen konnen, yo pa konnen. Pou le moman, yo pa reyaji. Se sa k fè dèfwa m pa renmen mande sponsò. Pito se yon moun ki wè m, epi ki ta renmen sipòte, epi ki di, ok, m gen sa, m ap fè w kado. Wi, sa rive. Gen moun ki sipòte m, se nan sa yo gen. Yo di, a, m gon radyo lakay la la ki pa bon wi, m ap ba ou l. M gon bagay aparèy elektwonik la ki pa bon, m ap ba ou l. M gon spikè la ki pa bon wi, m ap ba ou l. M pran tout sa yo, tout, m pran tout kòm sponsor. Pafwa gen moun nan, li ta vle fè, men li pa kapab. Li anvi fè, li pa kapab. Mwen, m pran tout moun sa yo kòm sponsor, kòm sponsor pou mwen, kòm sponsor moral. E se sa fè m pa vrèman, m di konsa, m pa vrèman jwenn sponsor, ni m pa vrèman renmen mande sponsor tou, paske mande ou pa jwenn, se m pa twò renmen sa. M pa twò renmen sa. Donk gen anpil moun ki, lè yon jèn mete yon èv deyò sou entènèt la, donk ki parèt anba videyo a, ki di y ap fè yon bagay, se yon seri de moun se blofè yo ye, yo pa sou bagay serye. Wi, wi, lè w kontakte yo, lè w kontakte yo, yo pa reponn. Yo pa reponn. Ou konprann, se sèlman mesye Luckson, Luckson Tech, jan m te di w la, Luckson Tech, e ki te, m te kontakte l, ki te reponn, e ki te di li bezwen kèk jèn l ap ankadre yo, epi ki te deside pou li ankadre nou, mwen menm avèk yon lòt jèn ki ap evolye nan menm domèn ansanm avè m, ke nou ka konnen ki se Widney Levillot, ki ap evolye, li menm li fè ti avyon, etsetera, lòt bagay. Men pou m rete nan pati sa a, e se pa vrèman. Pou le moman, pa vrèman. Ki rèv ou? Kisa, ki bò ou vle rive ansanm avèk kreyasyon sa yo? E pou le, bon, m te ka di, d'une manière générale, objektif mwen se fè yon bagay ki potko egziste deja. Ok. Objektif mwen sa. Se kreye yon bagay ki potko egziste, kòmsi se yon bagay ke moun yo yo menm an swa, m te ka di menm lemonn an swa te gen bezwen, yo gen bezwen, men yo pa janm rann kont ke yo gen bezwen l. Y ap vin rann kont nesesite a, se lè ke li fin fèt, se lè l ale, y ap di, y ap rann kont ke, oh, sa, m te bezwen sa, sa, sa. Menm jan, nou ka, ok, pa egzanp, nou ka pran Facebook. Tou dènyèman, nou te nan Facebook, tout majorite moun se Facebook, YouTube. Men sepandan, okenn moun pa t panse Facebook t ap enpòtan nan nivo sa. Ok. Epi toudenkou, ou ka remake Facebook vin yon ti jan bese, ou vin toudenkou, TikTok parèt. Epi se lè sa tout moun ap rann kont TikTok, se te TikTok, yo te bezwen TikTok, yo te bezwen TikTok, TikTok enpòtan, sa k konn pwodui sou li, sa ki fè, m jis m pran ide a jeneral pou ki fè biznis sou li, etsetera, ki li rantab pou yo, moun ki byen itilize l yo. Men nan pati pa m nan, kòmsi m vle fè yon bagay, kòmsi m montre w li d'une manière générale, yon bagay kòmsi, yon bagay ki, se pa yon lojisyèl anfèt. Yon bagay ke moun li menm, lè se menm jan avèk telefòn, moun nan gen dwa te gen bezwen, li pa janm rann kont sa, men se lè w fin fè l, l ap rann kont ke l te gen bezwen, e se nan optik sa ke m pati. Merci beaucoup. Alò, ou menm ki fenk branche, n ap raple w ke nou genyen sou plato Dekouvèt Show ansanm avèk nou Fertile Marc Sunley, ki se yon jèn ki ap evolye nan domèn kreyasyon an, ki gen yon pakèt rèv ke li genyen li vle reyalize, li menm rive kreye yon modèl tipik, yon kopi konfòm de Tesla, machin ke w konn ap gade nan televizyon an. Nou bat bravo pou ou Fertile Maxonley, e ou menm ki ap gade ki vle ankadre jèn sa yo. Ayiti gon pakèt resous, li gon pakèt talan, li gon pakèt bote, men malerezman sa ke nou pa genyen lakay nou se ankadreman. Donk ou menm ki enterese, moun ki rete anba videyo jèn yo, ki ap kòmante, di y ap fè sesi, y ap fè sela, k ap bay bèl espwa, e poutan se sou blòf yo ye, ann diminye sou sa. M panse ke peyi a ka bon, li ka pi bèl toujou si ou menm, si mwen menm, si nou chak k ap viv ladan l, nou pran responsabilite nou e nou ankadre jèn nou yo ki vle kreye, ki vle rive, ki vle bay yon lòt Ayiti. Nou panse nou kapab ankadre yo pi plis e konsa n ap gen yon lòt Ayiti, yon Ayiti kote ke tout moun ap anvi viv ladan l menm jan l te ye nan tan lontan. Fertile, gon pakèt jèn ki vle kreye menm jan avèk ou. Men pou yon rezon ou pou yon lòt, swa pa pè ou dimwens pa dekourajman, ki pa menm rive nan nivo ke w ye a. Ki konsèy ke w vle kite pou jèn sa yo? Bon, konsèy m ap kite pou yo se, anfèt, se premye bagay la, se pa dekouraje, se motivasyon, paske pou mwen ansanm avè w, se sa w ap fè a. Bon, si n ap gade menm jan pou mwen menm, si m t ap tann sponsor, si m t ap tann moun ki pou t ap sipòte m, gen de bagay m p ap janm ka fè, se chèche motivasyon, sa ke ou vle fè a, se konnen kisa w vle fè, epi travay, epi to ou ta, yon jou l ap jou pou ou kanmenm. Merci beaucoup, nou te kontan genyen w sou plato a. Nou swete w bòn chans, bòn kontinite nan travay ke w ap fè a. Mèsi Dekouvèt Show, e se te yon plezi pou m te la ansanm avè nou. E bon, m panse n ap retwouve yon lòt fwa ankò petèt. E mèsi, mèsi enfiniman, mèsi a tout ekip la tou. E Merci beaucoup Fertile, mèsi ou menm ki ap gade, mèsi mesye yo ki t ap jere teknik yo. Merci beaucoup, se te Eve Gloire, prezantatris ou a. Bye, à la prochaine.